Non, sa k pase w? Sa k pase w, man? Ah, monchè, man, e nan fènwa m ap dòmi depi avanzè, man. M pa ka chaje telefòn mwen. M gade yon ti televizyon kay moun. M chaje telefòn 15 goud kay moun, man. Pa fè sa, monchè. Men ou se yon nèg ou rèd, man. Ou konprann sa m vle di w? Ou wè gen nèg ki vini anvan, ou wè yo gentan ranje. Ou vini ou pa bay yon goud devan. Sa di fò m. Non, sa m ta aprann nan. Pa fè konsa, man. Sa m ta aprann nan, m pa ta, e aprann m aprann li pou m viv. Bikini ou rekonèt mwen lontan, Bikini. Mwen rekonèt ou, ya, mwen rekonèt ou lontan. Lè tankou ou vini, ou konprann sa m vle di w? Kote yon elektrisite, pou l al ranje yon kouran pou ou, konn sa pou w fè? Ba l yon ti tchotcho anba. Ok, kole l. Pa gen pwoblèm, pwochèn fwa m konn sa menm. Di m non, w pral fè sa pou mwen aprè midi a, pwoblèm. Dja, dja, ou gen kòb la? Ah, si m pa t gen kòb la, si m pa t gen kòb la. Èske ou gen kòb la menm? Ale pa nan men m la, men m gen kòb la. Ah, ou gen kòb la lakay ou? Wi. Dja. Lè w te fè l jou a mwen, e pou 50 dola w te fè. Pou 50 dola, ah, sa a vre, m genlè p ap ka fè l pou ou. Sa pase? Ay, men dwa pale afè 50 dola, paske ou konnen m gen madanm kounye a, pa vre? Ou konnen m pral gen bebe. Ou panse konnen madanm m ap asèpte pou m ap fè kouran, pou m ap ranje kouran pou moun pou 50 dola? Èske pa kòlòn nou ye menm? Ok, e ti patnè k te ranje kouran avanzè a, poukisa w pa fè l ranje l? Misye al ranje kouran, kouran pa fè 2 jou l deranje non. Ebyen sa m ap di w la wi. E menm jan avèk lòt nèg yo. Pran vès met sou do yo, yo pa fini lekòl, yo pa konn anyen, epi y ap touche gwo kòb. Epi lòt moun ti malere yo, yo konn lekòl, yo konn tout bagay, epi y ap soufri. E sa a wi. Ou wè li? E sa, e foto bagay sa w fè la. Pa menm klè menm, w ap fè ti bagay mwen. Bay, w ap pè. Pita ti Bondye lè m sou ou. Si w tankou w pa ta wè m, al dèyè m lakay man. Lakay ou m al deyò, men a dou pran ka pran machin ou men w sou machin, a monchè, m pa bay sa. Oh, a bon, w pa jennen pou kouran? Non, w pa jennen pou kouran. Depi w pa wè m. Gade kounye a w pa pran, poukisa w pran tou ananas an? Ey, pa pran, e poz m ap pran la, pandan w wè m kanpe la wi. E pa gen pwoblèm, pita, ya, pita si Bondye vle vin kote m bro. Pita w pran tout bagay ou. Ou konn kay mwen, vin lakay mwen. Oh, ou bay pwoblèm menn. Si w te yon kòb ou te ban mwen, m t ap renmèt ou li. M t ap renmèt ou kòb la monchè. M pa pran kòb devan nan men w monchè menn. Piga e pa nan maron ye la frè m. Baz, m di w ou wè pita ou pa jwenn, ou pa wè m, vin dèyè m lakay mwen m pral ranje kouran pou ou. Enben, resevwa enerji non. Ya. Ok, ok baz. Ok menn. Ok frè m. Li la menm yon byè li pa bwè. La menm, menm, menm yon byè li pa bwè. Byè, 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 lè m fin bwè l, m pral lanse, m pral lanse l avè l, m ap ka, m ap ka, m ap ka achte yon kay avè l. Bon de tenten mesye. Nèg la pa pran yon goud devan pou al ranje yon limyè pou li. Peye m devan pou si m pa ranje limyè pou ou. Èske m pa gentan ranje limyè pou 2 moun la? Kounye a men ap di 50 dola. Kounye a mwen m pa fè pri ankò, e madanm mwen k fè pri, li mèt konnen. Se m pa mouri chanje sa non men non kouman mal ranje pou Destine men kounya sa misye ap di misye ap di map plede bal manti men gade yon mirak mesye kounya m chonje sa wi men bon men misye ap vin lòt bò a wi baz kounya m chonje bagay konsa kounya sa misye ap di men. M tande w konn di men misye ap vin lòt bò ou konn sa map vin fè sa monchè men bon pase m pa benyen sal yo ankò paske w son nèg ou pa serye men Paul ou pa laverite nan fè nwa m di w map dòmi depi nwi. Destine m konprann ou mwen menm m konn viv sitiyasyon an tou monchè m konn viv sitiyasyon an tou. Se sa fè m aprann metye m. Ou konprann sa m vle di w? M viv sitiyasyon an tou monchè. Ban m di w baz. M di w m pa ranje kouran pou ou. Paske m pa mouri chonje sa baz. E pandan m vin la bò machin m an menm, e lò a baz, lide m frape sou afè de kouran. E lè a lide w frape sou afè kouran an. A di w bon, w ap dòmi nan limyè, w ap gade televizyon, timoun w ap gade televizyon, madanm w ap gade televizyon, mwen menm m ap gade kay moun. Anben, Bikini pa gen danje. M t al aprann tou Bikini. M pa t gen tèt pou m te kenbe, men sèlman sa m gen nan tèt mwen. Ou pa gon pòt ki te moute tou menn. W ap bezwen moun ki pou soude l pou ou Bikini pa sa w fè. Oh, pa fè sa menn, pa fè sa menn. Mwen fè erè. Pa gen danje Bikini, pa gen danje. M fè erè. Demen si Bondye vle m pral ranje kouran pou ou. Ou kwè w pral fè sa menm? Ou wè si m pa al demen si Bondye vle ou mwen vin dèyè m lakay mwen. Ok, pa gen danje. Ou wè sa m di w la vin dèyè m lakay mwen. Monchè eskize m menn, eskize m. Monchè demen se dènye jou pou ranje wi frè m. Mèsi frè m, mèsi. Ok, ok. Ok, pa gen danje frè m. Se! Ah, li bon, li bon nèg. Mwen m pa pran kòb devan nan men yo tou. M pa pran kòb devan nan men yo. Be, mwen renmen sa. Depi maten w ap telefòn nan men w, be. Sa pa fèt cheri. Bon, sa gen la, be? Ye, sa m te di w. M pa di w cheri sa pral chanje nan tèt ou? Ah, m pa t gen tan. M pa di w cheri, m pa di w pou t al fè zong ou? M prale. M prale. M pa renmen sa non, bebe. Gen fanm ki ta bezwen pou l fè tèt li chak jou, pou l fè zanmi chak jou. Ou menm jwenn kòb la, ou refize. Ou pale twòp. Cheri, an palan de sa, ou bliye desine te fè yon frenk avè w lè w te timoun? Wi. M pa fè l peye sa. Depi avanzyè l dèyè m, ou konnen ou elektrisite m ye, depi avanzyè l dèyè m pou m ranje kouran pou li. M di konsa e kote pou nou pase m gen madanm, m pral gen bebe, se ou k ap fè pri kouran kounye a. Non men misye, sa fòk el menm. M ap dòmi nan fènwa apre nan limyè nou pa vle reponn. Desine w pa t pase wi. Sa gen la Oh, patizan. Oh, oh. Ay madanm ou? Wi, la madanm ou. Syè, a pa madanm miske fin ak nan nèt. Fanm, mwen te jèn. Sa w ap chita menm, chita menm. Ou wè sa m di w la? Bon, mwen wè sa w chita menm, chita. Mwen panse pa ka chita lakay moun ankò. Ya, sa k pase? A men mwen pa ka dòmi nan fènwa. Oh, wi, televizyon mwen tèt. Pou kouran menm. Mwen tèt. A monchè. Baz, e a yo k fè l wi menn. M pa de madanm, kot madanm pou vini epi pou peye l menn. Ou konn sa m pa touche ankò frè m. Ou konn sa m di w, depi w marye kòb pa lanmò frè, e lè m la madanm pou l ale. Ah, se lajan k pran fè yo jwenn konsa. Anben lajan pran, m travay pou sa menm. Eh, pwoblèm, kouman w pran la? 150 dola. Konbyen kòb la pran? 150 dola. Konbyen kòb? Ah, ah, 150 dola te ye menm. Anben, jan m di a. Lè m potko wè madanm, ou wè m konn fè l gratis 50 dola pou ou menm. Si pran sa, sa te la baz. E lajan kouran fè nou jwenn konsa? Lajan mari m travay. Tankou bannann miske ki rèk sou lach. Ah. E sou, e sou. E lajan mari m travay li ye. Sa pa gade w. Ou wè sa m di w la? Ou pa retire anyen? Non, m pa retire anyen, 150 dola. M pale, nou pa retire anyen nou di? Non. Destine, ban m di w baz, e si w vle wi menn. A bikini kòlòn nou ye, nou konn ba nou pase la nan kòlòn monchè. E 200 dola m t ap fè l pran nan men w wi. Nou t ap pran nan men w wi. A nou te gentan pale a madanm ou. Oh, a monchè. E 200 dola l te ye. An a ban m kouran frè m, pa gen pwoblèm. Donk nou mare w pou sa. Ou gen kòb la men w ap fè rasis. Pa gen pwoblèm. E moun pa ret nan katèl mwen nan pito. Sa m te ret nan katèl mwen frè m, mwen 150 dola m bezwen m aranje kouran pou ou. Nèg la touche w menm madanm. M pa manyen kòb kounya. M dwe la madanm ki manyen kòb. Menm jan ou fè madanm ou touche kòb la, ou ka voye al ranje kouran lakay la tou. Li pa kont non, li pa kont. Li manke 10 dola monchè. Sa w fè konsa? Ou. Kòb la nan men li. Fò l retire l. E nèg konsa wi. An al ban m kouran, an al ban m kouran. Sa w konnen, ban m al retire bagay sou mwen. Ou pa bezwen retire bagay sou ou menn. Li pa anpil non sa k genyen an menn. Se annik bagay w ap bagay wi. Ah, li pa anpil, m pa bezwen. Non, li pa anpil, pa bat kò de. Mwen pa pran de twa Tony Joe. Non, pa bezwen al pran monchè. M tou pa pran bagay la kounya. Enben cheri, cheri, m ap vini, tande cheri, bebe. M ap vini. Dakò. Ok. Ale, m ap tann. Nan, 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 monchè. Men n ap pran ankò? Ya. W ap pran ankò yon lòt 150 dola w ap pran fini. Men doulè, anyen pa mache. Kamera pa mache, vantilatè pa mache, radyo pa mache, televizyon pa mache, anyen pa mache. Degaje w ban m kouran frè m. Kouran, on lè nou pa fè. An, masifè, masifè, pa gen anyen. Men pa gen anyen? Nan grenn limyè sa, nan ka ranje. Mèsi Bondye, m pa janm gen mwayen. Ey, ou. An n vini monchè. E lè sa ou panse ou pa monchè? Monchè, monchè. Ou wè mwen, ou pa jis di m pa t bezwen met rad la. E monchè, pa fè sa. Non monchè, m pa t avèk ou monchè. Non, Bikini, pa fè sa. A monchè Bikini. On zanmi ret on zanmi, pa fè sa monchè. Oh, sa ban m la menm. Kay sa bèl wi. Yo. Men chè tou. E nan sa l gen pwoblèm nan. Li pa gen yon pakèt pwoblèm non. E Bikini ou vye bagay la kanp tande. Enben kouman, ou ka fè l mwen? Ou ka, non, ou ka fè travay la ou mwen? Machè boul la chè. Bon, pridan. Anpoul la pa t gen pwoblèm, anpoul la pa t gen pwoblèm non. Eske m di w ok, eske li pa t gen pwoblèm, eske li te limen? Bon m di w e kouran pa, anben e ou te konn fè l poukisa w pa t fè l? Ah, ou pa fè l sa non. Bikini, ou pa ka vye kouran, ou pa ka vye anpoul m pa di w m gen pwoblèm nan anpoul. Mwen m gen pwoblèm nan kouran mwen menm. Nan kouran m gen pwoblèm papa. Eske m vini m pa chanje kouran nan pa m gen pwoblèm? Anba. Poukisa w pa tann? E pou travay m fè, poukisa w pa tann mwen? Al teke l pou wè si l pa limen. Al teke l. Menm yo te madanm ou touche a, ou te ka fè l limen kouran tou, wi Bikini. E se yo te ka fè l limen kouran tou. An di la. A non, pa l la. E jan m di w la. Ah. Li pa li. Men li, wè. Men sa m te di w. Kouran pa kon pakèt pwoblèm. Mwen, Bikini, sa w fè a m te ka fè l tou menn. Sa w fè a m te ka fè l tou. Wi m te ka, wi m te ka fè sa w fè tou a Bikini. Non, koup men nan M te ka fè l tou menn, pa fè sa menn. M te ka fè l tou. Ale vire w vire la pou 150 dola? Anben pou de vrè madanm ou pran 150 dola Ya, anben, ou konnen. Non, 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 pa fè sa. Non, non, rete la. Non, pa fè sa, monchè. Pa pwoblèm. Pa fè sa, non, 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 ban m 50 dola. Non, ou panse konnen se, non, mwen m pa fè, ban m 50 dola. Men Destine, ban m 50 dola. Sa e Destine, ban m 50 dola. Wi, non, depi tan nèg la, gade yon nèg mesye men. Konbyen fwa ou fè dèyè m nan kou sa, kounye a w ap diskite avè m pou kòb la menm. Deja kounye a, li kou yon bon. Ale li, lò m di w sa, li te fè mas. Ou wè l? Li te fè mas. Ou wè ni kou wè kounye a, ou pa byen teke l menm, li ouvè pou kò l. E lè w ap gade a? E tout bagay gen kou kounye a? Tout, oh, bon, ou pa wè, tout bagay gen kou a men. Tout bagay net nan kou a. Men kounye a sa n ap fè? N ap pran ankò, papa? Diskisyon, pa gen pwoblèm men. Mèsi, men. N ap pran, tande, papa. Mèsi. Ya. Se pa sal chè la, men. Ayisyen. Bon, sa misye fè nan kou a, yo? Chat. Se vin pi yon moun la, wi. Cheri? Cheri. Dat, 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 m pase la, m pa renmen ankò. Ou chita la nan telefòn. M pa renmen konsa non, bebe. Bebe, ankò, e, bebe, sa w konnen? Gon bagay fò m di w, paske si m ap viv avè w, se madanm mwen, gen de bagay m pa kache w, ou konprann sa m vle di w? E si gon bagay fò m di w, ou konprann sa m vle di w? Fò m di w, ou konnen kounye a, lè m ap ranje kò se moun yo k ap vin touche, ou konprann sa m vle di w? Ou wè la m ranje kò sou Destine, konbyen Destine te bay mwen? 150 dola. Ou wè 150 dola? Pou leve lè mari w, ou konprann sa m vle di w, lè yon moun wè m yon kote, ou konprann sa m vle di w, ou di, a, se mari entèl wi. Nèg mwen k ap mache nan restoran sa. Sa se mari entèl la, mari entèl, ou konprann sa m vle di w? Y ap leve sans ou tou, ou konprann sa m vle di w? Men sa, w ap ban m 150 dola nan kòb la. Kounye a, kòb sa w pa gen anyen pou avè l. E lè m al travay, kòb sa m rantre nan restoran pou mwen, chak moun ki vin jwenn mwen, w ap ban m 50 dola. Kòman pou m ba w 50 dola, cheri? Men kouman, baby? Oh, non. Bon, 50 dola sa, sa w wè pa 50 dola? Baby, lè m al travay, m pa bezwen achte bagay nan lari, baby. M pa bezwen, m antre nan restoran chè, m al manje, baby. Y ap leve lè w tou, baby. Y ap di, ah, mari mwen se ap chita la. M pa konn, ou wè sa m di w la? Mezanmi, oh oh. Men kouman, ou pa bay li? Non, kòman pou m fè ba w la? Ah, ben, depi ou pa bay li, m bay li. Dakò. Hey. Men kounye a, men l di m pou m ba l 50 dola chak lè l fin travay, 50 dola pou l manje nan lari. Bon. Cheri, cheri, kote w prale? Bon, oh, kote w prale ak tout dwa sa? Kote w prale? Bon, kote m prale? Sa m ba l 50 dola? E sa m di w wi? Ah, poutèt M pral viv pou kò m. Kounye a pou m aprann metye m, tout tan m aprann metye m kounye a pou yo wè e nan lari m ap manje? Tande cheri, poutèt 50 dola sa w prale la? Poutèt 50 dola, lè yo p ap gen respè pou ou tou, lè m ap manje nan lari. Men lè yo wè m nan restoran ap manje. Ok, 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 m ap ba w 50 dola. Ah, pa kounye a. M ap ba w 50 dola. Kot sa w pa t ka fè a la? E sa fè gason ayisyen ap toujou nan kont avèk fanm ayisyèn, ou wè sa m di w la? Bagay yo pa fèt konsa. Se pou 50 dola, m ap ba w 50 dola. E sa pou ou te jennen pou mwen, byen pwòp. Ou wè sa, ou wè, ya, sa e pou respè w, ou konprann sa m vle di w? Men a pa kounye a ou sou mwen. A pa kounye a ou sou mwen. Men kote w prale toujou? Men pran valiz ou al met anndan. Pran valiz ou al met anndan. Wi, wi. Men, ya. Li gen anpil bagay nan men li ale. Fè tenten.